Salut. Salut. M kapab chita? Si w vle. Bon, kòman w reponn mwen konsa? Kòm se depi avan yè ti pwent sa, ou poko bliye sa toujou? M toujou ta sonje. Depi avan yè w fè m yon bagay, kòmsi ou just la w ap fè rezistans, kòmsi e ou ki gen rezon. Sa sa vle di? E m panse ou fini a bagay sa deja wi. Non fò m ta fini vre. Paske ou pa wè kijan kè m kontan m ap souri hien, ou pa wè? M ap souri. Ou pa janm konn padone ma chère. Wi m ap padone. Ban m di w yon bagay, kòm m wè ou pa deside padone m so, men de tout fason m vin kote w jodi an la, mwen vin mande w padon pou tout sa ke m te fè yo. M pa konnen ke si w ap padone m, men m rekonèt tò m, m konnen sa m te fè w yo, m pa t dwe fè l. M pran konsyans de tout sa. M ap padone w. M ap padone w. Wè pou m ta padone w la, sèlman si ou mouri jodi a la m ap tou padone w. Oh! Konsa? Jan w tande l la. Enben la ou pa padone m machè. Sa m fè? Kouman kè w fè di konsa? Pase w. Shit. Ou pap ka madanm mwen. Si w wè sa, ou pap ka madanm mwen non. Ah bon? M te janm madanm ou?